sa l fè m? E sa l fè m mesye? M pa kwè, m pa kwè mwen menm Christie ki kite sa rive m. M pa kwè, m pa kwè. Non, m pa ka kwè. Jan m te pran l pou moun. Kyèt! An e sa l fè m mesye? Li ban m randevou mesye. Chak a 100 dola. E m ba l 200 dola, m pa janm wè l. Kyèt! Non, m pa kwè, m pa kwè. Non, bon jan l fè bagay la sa tiye m nan. Wi, m ba l 200 dola. Ou menm li genlè panse atè m leve. M ba l 200 dola mesye. Sa e sa l fè m, mwen menm wi. Mwen menm Christie, m pap janm pran nan kou sa ankò. M pap janm pran nan kou sa ankò. Paske li genlè pran m pou yon zòzò, wi. Li genlè pran m pou yon zòzò. M ba l 200 dola. E sa l kite, e sa l fè. Oh, Kouzen. Kouzin. Ou te la? Wi, m te la wi, kouzen. Dat sa m gen randevou la. Se ti manzè ap vini. Kanpe la depi byen moman la. Hein. M ap rele la m pa ka jwenn li. Kouzen, ban m di w. Avan yè m mande w prete 100 dola nan 200 dola ou genyen an, ou di m ou pa genyen kouzen. Oh, kouzin, e pa vre, e pa vre. Ou konnen kouzin mwen, m ap vre. Yon mizik wi m ap ekri la. Kouzen, e lè m te wè w kouzen, m tande tout sa w di a wi. Ah, e pa vre kouzin, ou konnen m renmen w anpil. Wè kaye m nan men m a plim mwen, yon mizik m ap ekri wi kouzin. Mizik w ap ekri? Ah, monchè. Anben kontinye ekri mizik ou kouzen. Ebyen, ou konnen mizik. Ou pran lajan w al bay ti kokorat nan lari yo fin manje l nan men w. Se lè sa y ap kite w san pantalon nan Pòtoprens. E pa vre kouzin, e pa vre. Oh. Mèsi. Hey. Li kenbe m. Sa gen men? Poze men, sa fè la men? Sa gen net men? Monchè, m pa la kon, monchè, nèg poze men. Sa bagay la ye men? Ah, monchè, ou konnen men. Nèg pa ka fè fò, nou nèg poze, sa gen men. Ou konnen e sou ou met konfyans la wi. Nou lage m pou sa. Ah bon, pa la kon, monchè, fè zanmi m ou ye men, ah, monchè. Se frè men. Ah, mwen, frè, m nan tete kounya. Si, an palan de sa men, gon ti dam ki pral vin la. Si l vin la men, fò deplase men. Ah, m pa timoun 2000 non men, ah, monchè. Ah, men, bon, kounya la men, wè, moman sa men. Gen ti dam nan kay ansanm avè l la, m ba l vag, m atè plat men, paske manzè toujou ap rele m ap soti, toujou ap pil bagay, m mete l atè plat men, kounya lari plat men. Lari men, sa pi bon pou ou men. Ah monchè, lari l ye, afè timoun 2000 li ye men, l ap mennen men. Kenbe, kenbe la frè, pa lage non, gen konfyans sou ou. Ah wi. Pa bliye frè. Sa n te pale ap toujou rete wi. Ah monchè, rete an sekrè. Pa gen pwoblèm monchè, ou konnen zanmi pa m wi, m pa ka janm trayi w menm. Pa serye non menn. Dous jan l ye a menn. Dous menn? Ah monchè, oh, bonswa. Sa mwen gou bèl timoun mal, mal. Ok. An n ap ale, n ap yon bèl timoun la. N ap ale. Kòm nou te gen randevou jodi a, e kote m vini an? E bagay la m te genyen wi. Ah cheri, m fèk vini men, ban m yon ti tan menm. Ebyen, m tou di sa. Pa gen pwoblèm cheri men, pa bliye kòb mwen m fè lan ti cheri. Oh, non pa gen pwoblèm non. Depi nou te gentan planifye, pa gen anyen ki pap fèt. Depi nou planifye. Bon, wè m vin piti. Wè kòman m vin piti. Cheri, ban m di w yon bagay. Èske m ka posede w vre? Depi w vle, men sèlman mwen menm, m pa fè anyen san lajan, fò gen lajan. Ah, se pou lajan cheri, yon moun tankou m. Sa w wè? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Tout kò men kòb wi cheri. Ebyen, depi w vle cheri. Sèlman, m jalou wi. Mwen menm tou m jalou. Ou toujou di fanm jalou. Men gason an, lè l sou aksyon, l fè tout bagay nèt wi. Sa pa gen pwoblèm non. Kòm m pa t twò rete non, ann fin pale pou m te ka ale. Bon, kòm m te gentan ba w randevou cheri, pa bliye. E. Ok, mèsi. M fè je sèt, epi laverite. Dakò. Konte sou mwen. Ta gon bon ti 2-0 la, wi. Ta gon 3 zonbi sou mwen la, manje sa. Pa pwoblèm. Jwe pye m papa. fè la? M renmen Zedji anpil. So, men frè m nan di l pa renmen l pou mwen. F la. N ap rete antre nou, pap gen bak antre nou. Nou pap nan fè jalou, pou moun pa di nou fou. Lanmou nou ap briye, gade moun k ap kriye. Mwen pa vle w ban m fo love, pou w pa fè tèt mwen chòv. Ban m love m merite a, m ap ba w sa w merite a. Mwen ba w kè m jan ou vle a, ban m kè w jan mwen vle a. Ou se sèl fi ki fè kè m bat fò. Ou se san k ap koule nan venn mwen. Mwen love ou, wi cheri, mwen love ou. Mwen love ou, wi baby, mwen love ou. Mwen love ou, wi cheri, mwen love ou. Mwen love ou, wi baby, mwen love ou. Mwen pa vle lage w menm pou yon segond. Nan relasyon n pa janm gen kont. Love la ap mache n pa konn kote l prale. Bondye. Bon e m renmen frè m nan anpil m pa ka dezobeyi l. M pa anvi kite Zedji menm, m pa anvi kite l so m renmen l anpil menm. Oh Bondye. M genlè pral fè sa frè m nan di m fè a paske m pa kapab, m pa fò m mache sou lòd li paske sou kont li m ye fò m fè tout sa l di m fè men kite Zedji a enposib pou mwen menm. S on bagay konsa mwen t ap dòmi reve. Mwen love ou, wi cheri mwen love ou. Yo. Gade sa tèt la rèd, sa w gen la? Kouman ye la madanm? Sa k pase menm? Sa w genyen? Oh, ki eta tèt mari w ye la? Vini, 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 vini. Hey! Gade eta tèt mari w. Sa. M gen gwo pwoblèm nan men. Ki pwoblèm ou malad? Pito m te malad piti. M konnen malad gen respè. Sa k pase? Gade kijan ti figi l ale. Ki pwoblèm ou? Si m ta di nou sa k ap pase m la, n ap sezi. Esplike m non, sa k genyen. Ou konnen m te di nou m te gen yon ti jenòm m te renmen ansanm avè l? Wi, ou te esplike nou wi. Ebyen, m te di frè m nan sa, l te dakò tout bagay. Kounya m pa konn kisa k pase nan panse li, m pa konn ki pwoblèm, m pa konn sa l do wè ki pa fè l byen nan ti gason an. Avanyè li di m konsa, oh mwen menm ansanm avèk Zedji p ap ka ansanm ankò. Oh! Kòman sa? Hey! Wouyy! Kounya la m tèlman sezi, m mande l poukisa, non nou p ap ka ansanm ankò l pa vle. Oh oh. Okontrè ma chè, li pi bon pou ou cheri. Talè Diana, apa m tande ri w ap ri. E blag nan ri w ap bay la? Oh oh. Li pi bon pou ou cheri. Li pa di krik krak non, e blag l ap bay. Kounya y ap fè, kounya la, e fè l fè l Diana vin ri nan koze m la wi. Oh talè Diana. E anben sa k genyen? Non, fò l ta ba w on bi poukisa? Li pa di m non sòm. Li nèke di w nou p ap ka kontinye? E sa l di m, m pa konn kisa Zedji do fè l. Bon, Zedji pa fè l anyen tou, paske Zedji pa yon moun ki konn derespekte moun, ki konn nan okenn pwoblèm ansanm avèk moun. Sof ke nan lè l vini l di m yon bagay konsa. M oblije pa ka konn sa pou m fè. E l di m se sou desizyon l pou m mache. So, ou pral jwenn a Zedji? Machè, li pi bon pou ou wi, machè. Kòman m pral kanpe anfas Zedji pou m esplike l yon bagay konsa? Non. Wi cheri, jis mete kran pou di l sa. Ou menm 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 menm, e konsa w toujou ye. Mete kran cheri pou di l sa. E konsa w toujou ye, ou byen kontan ou menm. Kòman w mete kran, sa w ap di la? Wi pou l mete kran pou di l cheri. Alò, moun nan gen mennaj li, l ap byen viv avè l, kounye a la menm nan pou frè a nèke kanpe li di yo li pa dakò relasyon an, san l pa bay okenn rezon poukisa, ou menm sa pa t ap ba w pwoblèm? Bon, si ke l pa dakò. Ou menm m konnen ou pa. Oblije di l cheri. Ok, m konn pwoblèm ou. Ou pa konn gen mennaj vre. M konn pwoblèm ou. E ou konn sa cheri. Devan m pati chodyè non cheri. M pap mouri kite l pou la fami. Se sa manman. Depi se pou lajan m ap pran kou every day, every night. Se sa manman. M konnen ou pa konn gen mennaj. E kòb, a kòb ou an afè. Alèz. Cheri, sa m di w nan e li pou fè ok. Sa m di w lan se vrè. Diana, ou konn yon bagay? Nan nivo mwen renmen lajan sa, ou wè si w kontinye konsa, w ap mouri tande. M ap mouri? Bon, ou nan pale la, yon ti mawozo la, m sot pran 400 dola US sou li cheri, li ban m randevou nan otèl G7 lan oubyen otèl cheri. Sa w di m la? Enben yo deja manje w tande. W ap mouri. E ou p ap jwe. E nou p ap jwe. Kite m jwe non. Antouka Diana, chemen lajan e chemen simetyè wi l ye. M tou di w sa. Ou wè simetyè sanble m cheri, menm nan kou m pa ka al nan simetyè. Enben si w kontinye konsa, l ap sanble w tande. Antouka fèmen bouch ou la manman vòlèz awousa. Nayou, m ale tande cheri. Ebyen ok. Dakò m ale. Pa rete non Nayou. Ebyen ok, mèsi pou vizit la. Mesye, medam sa yo pa janm pa nan diskisyon. Dana menm menm nan, li sanble yon vye pwen, li pap janm, li pa janm pap bay moun move konsèy. Antouka, sa frè m fè a m pa renmen l menm. Sa m panse vre, e si m te tou rele Steve la, li te ka bon vre, paske bagay sa e bagay ki cho, bagay ki cho. Pase Digicel la, ba. Toujou ap fè bagay. Alo? Yeah. Kòman ou la menm? Nèg anfòm wi la e pou ou. E mwen mwen pou rele w, e mwen k rele w. A e pa fòt mwen monchè, ou konnen nèg pa gen tan menn. Ka yon zanmi mwen ye la e menm. Zanmi pa gate monchè, ou konnen n pa gen tan menn. Sa k genyen? E pa may bro. Konnen nèg la n poze menn. A ou konnen menn, relasyon te ronpi menn, nou pa ansanm ankò non apa. M rele w la menn, ou konnen e ou toujou eksplike m afè w. Tande m wi apa. Ou toujou eksplike m afè w menn, m konn sitiyasyon w ap viv lan, donk e ou konnen menn, m antre la menn apre lanmò a papa. Ya ou konn ti sè m nan? Nayou, Nayou. Monchè kòm m konnen ou se yon òm de konfyans patnè m, e sa fè ke m te pale ansanm avèk li sou kesyon de, m esplike l tout sa w t ap di m yo. Donk m panse ou pran kou nan relasyon menn, m esplike l tout bagay sa deja e m si e sèten se yon timoun ki seryez. Ou wè sa m di w lan? Donk kòm se frè m ou ye, ou se bon zanmi m, sa fè ke m te vle fè chwa sa pou ou. Donk finalman m pa konnen menn kòman w konsevwa sa e pale avè m. Monchè m pap baw manti, m te nan bon nesesite a vre apa. Monchè se ka yon zanmi m ye la, genlè se lèm vini nap pale bagay sa plis wi.